Bonsoir tout le monde, bienvenue dans la Radio Info. Moi c'est Valérieux, c'est lui, mais quel grand points qui dominent l'actualité. À Haïti, police nationale a fait qu'on ait mené une opération groupe poyette contre Gangio dans plusieurs quartiers. Dans le Moyen-Orient, les États-Unis à Qatar ont annoncé une nouvelle négociation pour une entente qui tiré pendant que le secrétaire d'État américain Anthony Blinken, sous 11e voyage, est dans région. Actualité électorale, ici aux États-Unis, il y a seulement 12 jours qui étaient pour l'élection et deux candidats ont continué à mener campagne. Il fois qu'on ait que le sommet Brixland a déroulé dans la ville de Kazan, dans le pays là aussi, avec présence de plusieurs leaders dans le monde là. Parmi eux, nous avons secrétaire général de l'ONU, Antonio Rouge. Gouterès, lider no-koreyè, King John Young, prezident Ruslav Vladimir Poutine, kèsyon la gè anan le moun te nan san debayou. Reportaj, Jacqueline Belizer. Lut kont la gè ak promosyon la pè, domine sommè Brixla kap de oule nan peyi la Rusi. Sekretèr-general l'ONU, Antonio Gouterès, lanse yon apel pou yon pè juste nan Ukrène ki li mèm touvel nan o gè ak la Rusi depi fevriye 2022. Nou bezwen la pe nan Ukren. Yon pe jist ki konform ak chat nasyonzunyan, ak dwa internasyonal e ak rezolusyon asamble general la. Sou gen Ukren nan, prezident Ousla Vladimir Poutine salye senserite kandida republiken Donald Trump sou volante pou mete fin Ukren. nan gèr. Konsenans a chum, sa, M. M. Trump M. di dènyèman la, M. ki se volontè pou mette fè nan konflik an Ukren, mwen tan del, li sanble li sensè, e deklarasyon kon so so sa, kel kon so akote yo soti, mwen byen akèy yo. Lide Roussa te tou pou fte di ke, se yon bagay moun foupou yon moun kwe ke la Roussi ka pe di e devan Ukren, souterren Ukren nan. Lide Roussa te di tou ke, relasyon Amerikano-Roussio depan totalman de Washington. Prezident chinois li menm, Xi Jinping, ale nan menm sens la per pou l mande yon sese l fe nan Gaza nan okasyon soumeb wiks la. Lezien, herping, herfajan... Nou de kontinye fè presyon pou yon sese l fe nan Gaza e reklame solusyon pou eksistans de etay yo e et kampe sou eskalat gaya nan Liban. Dans la même occasion, le président autorité palestinienne, Marc Boudabas, accusait Israël de ce que les pavlés, les grands chrétiens vivants, étaient en vie dans Gaza. Ça fait plus passer une depuis que les Palestiniens ont subi la pire catastrophe depuis Nakbar, 1948, là, qui c'est guerre guerres israéliennes qui étaient la cause crime, génocide, génocides et nettoyages dans la région Gaza. président vénézuélien Nicolas Maduro bon côté pas critiquer l'ONU à coup international justice là justice dans le dossier Gaza. Il système national. Nou dwe repanse base sistem Nasyon Zunyan. Mwen te di sekretèr general Nasyon Zunyan, chak fwa yon misil frape yon batiman nan Gaza, kote litue Fom, Gasson, Timoun, ou yon misil frape Beout nan Sud-Liban, sa mine integrite sistem Nasyon Zunyan. Pamil lot dosye ki te fè deba ante prinsipal peyi yo tankou Brezil, la Rusi, Ed, la Chin, ak Afrit du Sud, emese yon lot mwayen pou yo karambouse det yo sa yo pa depan de dola ameyken, Et tu as fait référence à la bon, un... monnaie numérique à... Brix. Jacques-Lamélizer, oui. VOA Creole. sous-VOA Creole, nous un dossier élection ici aux États-Unis avec Jean-Robert Philippe. Jean-Robert Philippe qui lui-même même a suivi ce dossier ça, pour nous de très près. Jean-Robert, qui est-ce dossier élection En fait, Valéo, dossier ça concerne surtout sept États capables de décider pour vainqueur vainqueurs élections. Il y a un État, c'est le Nevada, qui a voté démocrate dans deux dernières élections. Et à Personne ne peut prédire que les République a perdu une autre fois encore. C'est la même ici en Nevada, où c'est Clark County et c'est Washoe County. Il y a 3,5 millions de personnes qui vivent dans l'État Nevada. Probablement, la civile qui est plus populaire dans l'État. Election, uh, voters, Tom Rayleigh, profeseur nan Université Arizona par l'écouti, nan yon sens, ne va la considère comme yon état libéral. Se vomi état koute yon koupe kapab mette yon d'akor pou divorse. Yon pratike jouet azar nan kek aondisman epi prostitution nan kek lot. Soti fin ane 60 yo pou yve nan konwansman ane 2000 yo, ne va la te vote republiken. Jeudi à environ un parmi électeurs inscrits comme indépendants, c'est plus passer ces démocrate ou bien républicain qui inscrit. Histoire sans montrer état régulièrement balancé entre deux partis politiques. Yo la démocratie remporté l'élection présidentielle là, eh bien, les républicains ont dominé poste gouverneur Donc, ce qui s'est passé Nevada c'est ce qu'a été un état rural mountain west l'ouest qui est devenu Pour Miller, Université Las Vegas, déclarait « C'est un état qui fait aller-venir avec parti dans le contrôle poste gouverneur ou soit la présidence-là. On fait aller-venir dans décider décision parti qui a contrôler la présidence-là. » Nevada il est tout état d'argent. apri dekouvet yon min d'ajan nan l'anè 1859. Populasyon triplè depi 1980 avèk yon obratasyon 35% ant 2000 a 2010. Pi fò nouvo moun yo, se liberal ki soti Kaliforni e pis pase 100 000 moun soti Kaliforni pou vin viv nan etan Nevada an 2020 ak 2023. Lè elektè ou pral votè nan lèksyon jenè al-Nouvem nan, y ap kapap votè pou disi oui ou nan yo garanti doa konstidisyonel pou moun fè avotman nan ETA. We shouldn't under underestimate the possibility that Trump can win Nevada. Uh, I think that Trump pou is being perceived as uh, a candidate unlikely to win Nevada. Person n'pa de sous-estimer kandidat parti republikan Donald Trump ki te perdi de denye lèksyon yo nan ETA. Mwen pap metè akote tou importans mm -hmm. kèsyon ekonomik nan ki kapap motive lèksyon mm -hmm. elektè yo nan ETA. de Nevada. Alors, allez-y, donc candidat pratiquement passé toute semaine à visiter sept états-seins que vous n'avez pas là. Alors, aujourd'hui, dans l'activité électorale, nous avons Kamala Harris, les militants de l'État de Georgia, côté de l'Aver, comme on avons supporté le parmi il meilleurs, nous un ancien président Barack Obama, tandis que président, président Donald Trump, candidat de la République républicaine lui-même, l'a mené campagne dans Arizona avec État Nevada, nous avons manqué 12 jours pour élection de Tout à fait, jean Robert Merci, Jean-Oubert. Jean Philippe Capsu pour nous, élection ici aux États-Unis. Après Plo, encore une fois, j'en salue à la jean Robert Élection, ça y est, qui n'a seulement 12 jours, Cap Vinlay, Doc Fonbrashi. Veuillez voir Creole pour nous donner tout détail sur l'affaire élection ici aux États-Unis. Parce les fois, ça actualité dans le pays d'Haïti, côté que nous prenons présenter réaction chauffeur, ou même qui fait ce qui est prince à sous façon que phénomène sécuritaire affecte. un reportage depuis Port-au-Prince. Kek chofer ki asire transport Semak, go naiv, kode pe, ap monte yo masuife. Akoz aktivite ganyo ap mene nan site drapo yo akaye. Kek chofer ki te pale ak nou men ki pat dako nou pren imaj yo pou rezon sekirite yo, ap eksplike nou. Se koum se Semak pa ou prens, mwen pan se mouman la, pa di ap pouman avek yon akaye, yon pa yon san se kampe. Se ou pa se Michel gen ap fe, vie ou pa pwa, yon pa kouman, nan pa se danje. Ay nan fe si ze tapouy avan rive. Si nou vinjou, di na pek vato a joun nou vokali. Se vado prese semak, dapal base vado akare pou min semak, vinek pare tsou mwen a zamyot mtounen, wadam krapi moun ap desen vine gare zambou, litsi vete dekaw choum. Pou nye poum min vado prese a repara, jen base pa nan moun, mwiske. Nou pase nan moun, nou tombe verep, verep nou prami bale, pou nye desen moun gabri pou mwen yela. Wale semak. Pou nye sot semak vin vado prese. Donc, il a combien de temps pour ça a duré Six heures temps. Actuellement, là, on voit le nous Donc, on fait deux heures temps pour le Gonaïf. Là, nous passons dans haut en bas. Mais actuellement, qu'on n'a pas de rapport avec la sécurité. On nous, est nous à faire 12 heures temps pour le Gonaïf. Combien de temps 12 heures temps. Parce que nous passons juste en l'air par Miba, passer pour nous passer Saint Raphaël, Saint Michel, pour aller au il une situation qui paraît sans conséquence sur le Trajet à la difficile. chaque traitement c'est 750 et 700 dollars. 700 dollars. Ah bon Avant. C'était 1000 gouttes. Trajet à pas facile pour les gens qui voyagent. Parce que quand 1000 gouttes, qu'on a 700 dollars. Je les gens qui parlaient 700 dollars, qui voyagent, puis ils vraiment C'est à cause de ce passé, à cause bloqué. On a passé par 1000 balles, on pile par des âmes. C'est pas facile. Nan se so san, prezident SOS Transport Fédéré d'Haïti, Depla Manis, mande otorite en plasyon pou pren responsabilite yo fas aksekte transport teres la ki se prensipal viktim fenomen ensekirite ya. Di jounen joudiyan, machine akaye baka vwa aje, di fe bo efè sou moun akaye akol disak di pase aye akaye ya. Se baton kap fè trafik, machine kap pote yon kamyon pou 2500, e, 2500 dolar Ameriken, la pote yon ti yas pou 600 dola Ameriken. Nan yon komunike yon pibliye, otorite polisye yon fe konen gen plisye bandi ki pedi la vyo nan komin akaye nan kade operasyon fos de lodyo ap menen nan site drapo wa. VOA Kreyol, Porto Presse. Merci, nous prêté une actualité à toujours dans le pays d'Haïti. à fois ça faut savoir qu'on est que employé dans l'hôpital communautaire dans le quartier Morin, Campé-Travail, depuis date 22 octobre 2024. Une façon pour demander plusieurs mois de salaire que n'a pas jamais touché jusqu'à présent. Négociation a faite avec le conseil d'administration de l'hôpital là. On eh ben, a suivi le reportage de Gérard Maxineau depuis ville cap Employé l'hôpital Convention Baptiste d'Haïti, qui est quartier Morin. kanpe travay depi madi 22 oktob 2024 an pou exige administrasyon l'opital la peye yo plizye mwa agire salè. Chalio Len, yon enfimer kap travay nan l'opital la ekspike, depi misioner, hop ed ak chon yo, te fin kite l'opital lan, apre yon mezantant ak konvansyon batis da iti kap jere institisyon sante sa a, yo konfonte tout kalite difikilte tankou, employe ki pa katouche atan, problem materyel travay ak medikaman ki pa gen. Depi blan yo ale, avan blan yo te pokote ale, nou te kon touche chak mwa. Chak gen yo vandou e dinan mwa ou pey nou. Men depi problem nan vil gen, pa gen yo antantan pou e CBH ki se propriyeter l'opital la an pala de CBH se konvansyon batis da iti. Donk, pa ka gen anton tanke li mèm avèk blan ou, blan ou pran pa ket yo. Yo wale, depi lè satou, donk nou mèm nou baka touche alè. Nou baka jwen materyèl, jan nou te konjwen pou nou kapabese bayi swen. Finalman, jo diyan nou deside kapè pou nou mande pou nou kapabese peye nou, nou, nou regilyan manjan sa teye avon. Ajan seke, ki nan l'opitel la, explike, yo deklanche mouvman sa a, pou fòs se responsabyo peye yo l'ajan yo prese prese. Jean Maxen fèl pot parol anon.

Apre yon chita pale yo te gen ak prezident konvansyon Batis Daitia, yo esime saldi yo pa konvekan yo deside pou an desisyon pou kampe travay. Pou rejon sa nou trove ke reponsyon an pa konvekan ase pou nou men, nou oblije pou nan yon desisyon pou ke nou kapab kampe travay pou ke yo men yo kapab deside don nan desisyon sa ke aponwa. Pour nous-mêmes employés, nous sommes employé capables de dire satisfaits à la revendication. Depuis le commencement de la grève-là, l'hôpital n'a pas recevoir aucun malade. Cependant, ils ont quitté eu une humanitaire. La FAD d'Amérique n'a pas de réaction. président de la Convention Baptiste d'Haïtia, qui fait qu'on est, pourquoi réagi. Gérard Maxino, capaïtien pour la FAD d'Amérique. Fwa sa, nou pral palo de M. Kabatfeyo. M. Goupon Retio, yo te patisipe nan yon gro kompetisyon ki te deroule nan Vil Madrid nan peyi Espany. Sandra Lemaire a prezante nou yon reportaj sou kesyon sa. M. Kabatfeyo te fe tout jè fò pou yo pran meyò posyo nan kompetisyon sportif Arnoldla ki te deroule nan Vil Madrid an Espany 12 Oktobre. Plouzyor douzen sportif te rassemble nan aren las rosas la pou montre muskyo avek bel kout soleyo. Mwen se di plus pase tout bagay, mwen anvi genyen. Mwen travay du pou mwen ve la. E mwen fè tout sam kapab epi mwen ap gade sakrap pase. Right, Evenman right. e sa genra sinni nan no klasik Arnold la. Qui a lancé en 1989 en tant que compétition Batfet. Pour Nyea, Ligue la donne plusieurs douzaines de sports, ensemble avec Nouveau Tendance Santé avec Sport Mondial. Uh, c'est tout pour moi. Je so moi fais ça life, chaque actually. jour, chaque année. Donc, c'est VIM actuellement. D'après l'organisateur, le festival inclut expo avec présentation sportive. Qui viennent ajouter sur une liste main compétition. Sandra Lemaire, VOA Créole. Nous allons rejoindre encore une fois à Sandra Lemaire qui a présenté ce segment qui est Causer femmes. Actrice Zoe Saldana, bien connue pour jouer dans le film Blockbuster Hollywood, Toko Avatar et Guardians of the Galaxy. Men atris la ki grandi ap danse epi performe nan ti teyat tou patou nan New York, te rive nan yon poen nan vil kote li te reve ou etoune nan teyat muzikal. Atris la di Maril, atis Marco Perego Saldana, ankoraje l pou suivre msa ke li te konslere tankou yon trou vide nan koryeli. Li di rev mwen pou m toune nan domen sa, te pran an pleur panan an ek pase yo. E <mets> pi ma ri mwen ki se si astrologik poason e pi yon river te dim, an ek <mets> dil a wot vwa. Ki sa ou vle? Ki sa ki fè kè ou kontan? Ou lyo ou dim sa ou vle ak sa ou pa vle? E pi ki sa ou pa remen nan la vi ou kounye a? Travay nan Paris, se te yon pi bel bagay. E pi toune ou film an espanyol sou kultu meksiken nan, sou fom ki te chef. e eh ben sa te bay an pil, pil ke kontantou. Mwen kontant! Saldania celebre publikasyon film ni an Emilia Perez 21 oktob nan Los Angeles. Li te gen bako tel aktris ki jwe an Samavel, Carla Sofia Gascon, Selena Gomez epi Adriana Paz. Emilia Perez se yon film muzikal ki gen kom sineyas franse Jacques Audiard. Li base nan Mexico City e li rakonte iswa yon ansyen baron drog ki gen yon dezyem chans nan la vi. Gomez ki pale panyol nan film nan gen eritage meksiken menanje ak italien. Deklarasyon sa fe a yisye maldomi de piye. Me chan compatriot Nan peyi da iti, tan kou al etranje, ambasade Amerike nan peyi da iti, san pase pa 3-4 chime, apre jurnalis nan telemetropol te fin pose l kesyon, li di wii, ambasade Amerike yon yon komunike ansama gang yon. Si tou nan sa ki ge awen ansam avek kesyon, sekurite yo. Sekurite ambasad la. Vite lom kap tire la, yo tok. Alo, vite. How are you? You good? Ok. Perfect. Uh, quick question. Ah, ok. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Se sa, se sa. No, Ou katonjou tire bon? Sa pa gani, ou mwen tire tiro, men. Wè, well, yes. Sekirite ambasad la. Pa tire la nou? Ou mwen tire dey, men. Sa va. Thank you so much. <laughs> Bye. Have a good day. Vwa la freze se, bienimi. Mwen koun ya la. Mwen chèr kompatriyot. Kèsyon fondamental ka posey. Eske les Ameriken douwe les Haitien sekurite? Se vre nou konen kabri tomazo memplim memplimay, se pou vep kreol la di, PNH pou ambasad, Ganga Palak ambasad, Politisye Setchoul ambasad, Timesye Kenyayon pou ambasad. Kes kon fe les Haitien? Ouwe la sekurite dan tout sa? Rale chèz ou chita konfotableman Fou kon zami e fò pav rentre la kayou E pav liye chak samdi nou kon edisyon spesyal Zami ou fou kon ki debake la kayou Pou yon lot edisyon spesyal Mè chèr kon patriyot Ou a sa ka pase la nan peyi da iti Mwen mè mwen mdè dzou Nan kafou nou rive ya Mè nou mè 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 Swa nou aksept ekraze figi nou oubyen nou retoun e fe bak, epi trou ki de e a, nou tombe la dan. Gen zami ki di, les Amerike patap di sa se karma, me atensyon, moun kapmouri nan peyi da iti yo, eske se Amerike kapmouri nou? E an pil fwa, le an tan de Amerike fure pie l nou bagay, swa nou gen, Ou bi el pren pozisyon, pwemye bagay pou mette nan tetou, se par se ke, me chèr kompatriot, eterele li di, a, ah, la, ge bon ti bagay mwen kapab jwen. Kle, se zafel, l ap jere. Se eterele, l ap chèche. Se la jol, l ap bouske. Kèsyon trafik zamak bal nan peyi d'Haïti, sa gampil la jan. Se normal pou wè les Amerike kampe. Mè za fè sekurite nan peyi d'Haïti, sa se pa responsabilitel. Sa se responsabilite dirijan Haitien. Li pad wè Haitien sekurite. E anpil fwa, mè chè ou kompatriot, fòk ou komprèn. Rezon ki fe moun yo fache, moun yo diket, a ganyo se pou les Amerike, me atensyon. Se pou l moun trotou, kesyon sekurite nap pale a, Aisyen kap mouri sa pa gade yo, se pa Amerike kap mouri. Se pa Dominike kap mouri, se pa Roussien kap mouri, sa pa gade yo. Sa arete ansam avèk les Aisyen pou yo degaje yo, mette sekurite la kay yo. Ekounya la, goun lot bagay ou supose kompran. Le yon ambasade, kapel djou kon sa, oui, yo negosye ak gang yo. E me chè ak kompatriyot, negosyasyon sa yo fè, se pou ki sa? Se pou kesyon sekurite yo, nou dako? Tan zan tan yo pale ansam avèk mèsyo yo, pou kesyon sekurite yo. pou sekurize ambasade la. Mem si ou tade tout moun taba ap deplase, mem si ou tade kout bal ap chante, men, komye fwa kon tade yo fon lo kout bal sou ambasade Amerike? Jamen. E nou salman sa tou, pep a isye komprende biye sa map ekspliko la la. Les Amerike di ou, yo mette 2 milyon de dolar sou tek vide l'om. 2 millions de dollars, ça yon mette sous tête vite l'homme. Vite l'homme pas A quelques kilomètres de l'ambassade américaine. Ça ne fait pas, pour vite l'homme. Non, vite l'homme pas au menace pour vous. <laughs> vite l'homme pas un menace pour vous. C'est pour où vite l'homme son menace. C'est où la Ça C'est ici l'ap Est-ce que c'est américain l'a touye? Non, pas touye, américaine. Ça haïtien l'a mais c'est avec dirigeant haïtien pour dégager yo ont m'a l'homme même s'il si mettait 2 millions de dollars sous tête mais ça qui est intéressant dans le dossier yo la journaliste l'a posé question mais si les américains a négocié ensemble avec les gangs pour question protection yo est-ce que l'état haïtien pas ta supposé négocier ensemble avec les gangs, pour jouer la paix, ils disent non. Ils <laughs> disent non, ils pas supposé négocier. L'État haïtien, les dirigeants haïtiens, non, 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 non. Ils n'ont pas supposé négocier. Et Tandis que l'ambassade lui même négocier à la négocié ensemble pour la question pour y a pour la gang, y a de sécurité. Pour ne pas tirer dans l'espace. Pour gagner au loin. OK Fwese sebyen eme nan deklarasyon sa ge bagay ou supose kompran. Ambasa de a tou di ou tou, neg ki nan tet leta se gang yoe, gang a gang pa ka diskite, se kout zami ki pou mare. Me go lot bagay pou kompran. Mwen la mdi nou Ameriken pa dowe nou, blan pa dowe nou, se nou pou degaje nou met sekurite la kay nou. Koman fe chak sa nou fe nap di m blan pa vle, blan pa vle, blan pa vle. Et an diske blan li menm la fe sal vle, manti, se paske nou pa onet. Se paske nan tet peyi ya, se dirijan gang nou geye. Pa gen problem, lo sitwayen haisyen dim, pa den negosyasyon ansama gang. Pa gen problem, ba se gang yo fe. Me koun ya la, gade ki model dirijan ou gen nan tet peyi ou la. Eske ou se moun serye, eske ou se gang. Ba se ou a jounen jodi ya, Nou rive nou kafou goun miwa ki an fas nou pe pa isyen. Miwa se ki sa? Li di, sak pa peche ya, fe premye koutouche la. Gade tet ou nan miwa, di esko pa koupap nan sitiyasyon sa. Kouprenn biye. Pa de negosyasyon ansama, ansama vek le gang. Se bien, pa de negosyasyon, gang yo touye, gang yo kitnape, gang yo met moun deyo. Me kou nya la, voye jo gade nan tet peyi ya, ki eski la dan? Eske son moun onet ki kapap dra son egzamp sou gang? E si moun ki ten nan tet peyi ou la, yo te onet, gang nan patap genye komportement sa? E ambasade adjou, pa de negosyasyon ansam avek gang, gang a gang bak ap negosye, se kwa l'histoire? Nan tet peyi ou la se gang ki la dan? Ce qui fait le ça, c'est parce que connaît la majorité qui dans le gouvernement aujourd'hui, qui est dans le conseil présidentiel. Ils ont fait partie des gangs pour arriver à côté yon yon, yon yon de ces gangs. Ils sanctionné un paquet de gens qui ont gagné des partis politiques. C'est vrai qu'ils ont retiré, mais c'est eux-mêmes qui ont monté le conseil présidentiel, les Pays-Bas. C'est ces gangs. Et rappelez-vous, 7 juillet 2021, ils ont assassiné le président. Ayayay, ay, ay, mon dieu, le koze son bokou. Pa de negosyasyon ansanman avèk le gang, pa de problem, se tre bie. Me ki eskap dirijo ou? Ki eskap dirijo ou? Ou mem sitwayen, ou mem mounonet ou di, m pa nan negosyasyon. Fou ko di, m pa nan negosyasyon. Yon lot ka di, li pa nan negosyasyon. Me voye jo gade ki moun ki nan tet peyi ya. Si se pa de moun ki genye de dosye de korupsyon sou yo? Of course. E sa pa gen lontan? Touwa konseye prezidentiyel, nou yo fe skandal, nan kesyon korupsyon pe pa yise. Si kat ve mil dola yo, kesyon san milyon gouda pale, Le ULCC yo estitisyon kon sa fin mette rapol de yo Negosiyon si rezolisyon yo, yo rete ret nan konsey prezidansyel yo <laughs> <laughs> Me chan kompatriyot, ou ka pa kompren nou na ki sopren? E kou nyan la, pa, no, pa, ne, pa gen negosyasyon ansama vek gang, pa don E, ki eska bo sekirit anko? la polis nasyonal. Ki es ka bay la polis nasyonal formation anko? Les Etats-Unis d'Amerik. Ki es ka bay la polis materyel pou krasi le gang anko? Les Etats-Unis. Oui, se li ka bay. Ki es ki toujou apote ti ed, ti manje, ti bot, ti dis, ti dat pou la polis? Ambassade Ameriken. Ouay? Fosken ya debake nan peyi d'Aiti, da ki es ki bayo e materyel prepare baz en general pou m di, ki es ki responsable logistik pou fos multinasyonal la ankor les Etats-Unis d'Amérique, pa vre? E pi li mem <laughs> la p negose avek ganyo pou la apel? Ou e la sekurite dan tout sa? Ay, ay, ay. Konu, Moun ki nan tet peyi ou yon, yon pa onet, yon se devole. Moun swa dizan ki djou lap kopere depi 1900 jamen, lap bayi policye ou formasyon, lap cheshe materyel, tan zan tan lap augmente kapasite la. pou l fe ki sa pou kreze le gang, li menm lat negosya gang nan pou sekirite pal. <laughs> a la kote ge koze pa pase nan peyi da iti. Bonjou Makus, le koze son boku. Bonjou Fouko, bonjou a tout moun kap ka suive live lan matin, e mwa ou tap frap etre seryousman ap dap tande, e mwa ou, ou touche maling nan, mèm jè avè kou mèm, mèm jè tounè tande ki ambasade Amerikèan avouè kè li tabli de kontak avèk de chèv de gang. De tanzan tan. De tanzan tan. Eksat. Pou de servis nan avantaj certainman ambasade la. Sekirite. Sè l'établi kontak sè l'établi kontak. Mè sa ki yon ti jan atire Atensyon mtou uh -huh. Se fason Ambassadeur Amerikyan Dile la, alèz Poutan son diplomat Se kom si ryen etè Fason foko pou lte fè n senti sa San l pa di sa Dè yon se diplomat li Li pa diplomat san rizon, li pa diplomat pou grèmè si On diplomat lè la ppallè Fwa kou fè anpil Pou Detekte Salve le dia, li pap di le kle. Est-ce que son fason pou yo di nou ke Etats-Unis et san diplomatie, li montre ou ke se li menm kap kontrole tout prosesus politik ki gen kontrole et tout appareil repressif l'Etat, la polis et tout servis kansayman, l'armé. Est-ce que fwa sa ou vle di nou ke pa gen a fè diplomatie nou la ge bagana nan kol etou? Bon. Mwa ki sou apre, mwa ta vose. Mwen si pon diplomat, li goun angaj. Goun jen yo apren ni pale nan l'ekol, e swa nan wèlasyon internasyonal, ou bien swa lè la vin diplomat, li goun jen yo apren ni pale. Don lè lè gèl konsan nan menou an, eske se pa dil di nou ke, bon, pa gen vwa lanko, pa gen rido lanko, pa gen balan... Pa gen ba ben la... kache lombrik. Pa gen ben kache lombrik lanko, Uh -huh. Nous-mêmes, les États-Unis, c'est nous-mêmes qui contrôlons l'appareil de l'État, qui contrôlons l'appareil répressif de l'État, qui contrôlons les mêmes mouvements sociétés et même la, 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 la faire